Bondye beni w frè m, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi, e m espere mwen rankontre w pou yon dezyèm fwa e mwen trè kontan. Kòman w ye menm? Ou konnen, mwen la, poze. Sa fè kèk jou m pa retwouve w. Sa fè lontan vrèman vre wi. Oh, Rafa? Oh, Sa fèt zanmi m? Poze menm, trankil. Trankil la. Sa m lakay la, ti mache a bon mwen. Wi, gade yon jwè. Bèl jwè. Bèl bòs. Sa k gen la menm? On love, wi. Sa k regle menm? Tèt frèt. E la. La n ap swiv, ou konn bagay. E m wè gen gwo chanjman ki fèt jodi a pa rapò de jan ke mwen te konn rankontre w sou wout la deja. Gen gwo chanjman fèt. Li pou di. Pa konnen. Ke m panse Bondye kòmanse fè wout e travay Bondye ap kontinye fèt. An palan de sa, e pa ou menm avan yè ki t ap ban m levanjil lòt jou a? Yes, mwen menm. Ou pot non di ou se pastè a? Yeah, mwen menm menm. Ok. Ou se pastè, kòman ou fè gen gwo cheve sa nan tèt ou pa janm fè cheve w? Bon, dabò, souvan ke nou jwenn de moun ki blofe nou, ki mete kostim, ki mete chemiz sou yo, pantalon twal epi ki raze cheve yo byen ba, ki se blofè. Men. Monchè, kòm ou nan vil la lontan, ou konn tout sa k gen nan peyi la, monchè m gon pwoblèm, antanke yon ansyen, m wè w la l byen bon mwen, m panse w ka ede m, m pa konn kòman m ka fè sa. Ki pwoblèm ou gen la? Monchè, m gen anpil pwoblèm k ap trakase m la, monchè m ap chèche pou jwenn Bondye, m bezwen konvèti. M bezwen pou w kondwi m yon kote ki gen yon pastè oubyen yon legliz, m pa konn si w konn sa ou ka ede m. M bezwen sa. Sa vle di ou gen pwoblèm, ou bezwen konvèti. M ta kwaze w. Ah, ou konnen n ap fè ti pwomne. Chè, tèlman gon chalè men, m di bon m fè yon ti mache, m tou kwaze avè w la wi men. Sa k pase menm? Ah, nou anfòm, tout bagay anfòm. Kòman w ap dewoule pou jou ke nou pa t wè yo? Chè, nou trankil non, monchè, nou trankil non. Fanmi yo tout anfòm? Tout moun anfòm nèt, monchè. Se kiyès ou konnen m vle pale w la menm? Ou konn yon ti pastè ki toujou ap mache nan savann nan t rele yon sèten de ti pastè Benbenn. Pastè Benbenn? Yeah. Misye ap mache preche moun levanjil, li pètibe moun nan zòn nan menn. Fè moun pa ka. M rekonèt misye. Ou rekonèt misye? Kòm bagay yo konsa. Ay nèg m degoute la non baz. Bagay yo konsa yo ye paske nèg la ou konnen se travay li l ap fè. Men mwen menm antanke yon pastè e m vle fè tèt mwen plezi dabò e m parèt avèk cheve a nan tèt mwen, m montre w ke m diferan. M pa itilize sa blofè yo itilize deja pou yo konvenk ou. Men m konvenk ou avèk tout sa k natirèl lakay mwen. Mwen pa gen tatou, mwen pa pèse, men pawòl la, li pa depan de cheve m, li depan de kè m. M espere ke enpak sa yo, fò l pa eseye fèt sou nou ankò. Pa egzanp, lè ke n eseye gade sou agiman moun yo. Ok? Agiman yon ki natirèl lakay yon moun, li pa ka ebranle l lè ke l vin pataje yon bagay ki si espesyal avèk ou menm. Ok? Se menm jan, ou kapab toujou fè cheve. Èske cheve ki nan tèt ou a kapab fè w pa konvèti? Non, li pa ka fè w pa konvèti. Ou ka rive yon lè, ou koupe cheve a, men cheve nan tèt ou a, se pa li menm ki kè w. Se kè w k ap sove w, se pa cheve a k ap sove w. M konprann, men wòl ou pastè. Sèl sa ke w bezwen konnen, imedyatman ke ou konvèti, gen des arguments ke ou te konn ap itilize lè ou te nan lemond, ou sipoze chanje agiman sa yo, ou vin itilize lòt de mo ki se yon chanjman. Ok? Ok, m konprann sa w di a. Bon, antouka, ou gen bagay m vle di w. E jodi a, se dènyè jou tou, m ap pou m prezante eskiz mwen devan w pou sa k te pase lòt jou a. Konprann? M vle prezante eskiz mwen devan w pou sa k te pase lòt jou a. Men, konsèy m ap ba ou, a di ke se travay ou w ap fè. A di ke m pa ka arete w sou travay ou, men ou w ap fè travay ou, mwen m ap fè travay pa m. Nou pa gen pwoblèm de sa. M ap di a. Ou konprann sa m di w la? Men yon sèl bagay, pou w fè pastè a, fò w pran chanj, fò w fè yon lòt chanjman. Tande sa m di w la? Pou w kwè nan levanjil la, pou w fè pastè a vrèman, pou w preche yon moun, fè yon lòt chanjman nan tèt ou. Egzanp. Retire ti cheve sa nan tèt ou. Desann, desann, kale tèt ou, se bon. Nòmalman, cheve a pa depann de levanjil. Epi w ap fè pastè a. Ou kwè m, nou konn sanble. Dakò, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou jiska prezan, men cheve a pa depann de levanjil la. M preche w sa ki soti nan Bib la dabò e m gen yon kwayans ke m kwè se kè m ki pèmèt mwen pou m pataje levanjil la ansanm avèk ou. Men fidèl ou e tèt ou yo pral gade. Bon. Pawòl la ap sot nan kè w se vre. Y ap tande lapawòl la, men tèt ou yo pral gade. Ekout, pa fè levanjil pou mwen, men fè levanjil pou kè w. M gen dwa pou m preche w levanjil, men m pa gen dwa pou m fè levanjil pou mwen. Poukisa? Ou gen dwa anndan legliz la, mwen menm mwen pèdi nan peche, epi ou menm ou sove, piske se ou menm ki kwè. Se sa ke ou bezwen konnen. Travay pa m nan, se transmèt lapawòl la avèk ou menm ki pa t gen chans pou jwenn yon lòt moun pataje l ansanm avèk ou. Epi ou menm, si se ou menm ki kwè mwen te sou blòf, se ou menm k ap sove. Se sa ke m bezwen ke ou konprann. Wi, men levanjil la, sa w di a yo, levanjil la e kè w. Ke m swete ke ou konprann mwen e mwen trè prese, m pral kot yon moun pi ba. E m panse pwochèn fwa lè m rankontre ansanm avèk ou, m ta renmen ou ban mwen yon adrès yon legliz kote ke w ap fonksyone, ke ou ta depoze boutèy sa. M panse ke se pi gwo sakrifis ke w te ka fè pou Bondye. Se pa pou mwen non, men se pou Bondye. E rete avèk Jezi, ke Bondye beni w. Ok, mèsi. Ti vakabon an menm. Aprè m pase ap chante, ap bibli nan men, ap chante, pa de kou nèg ki pa menm manje, ki pa manje, ki pa menm travay, nèg la pa travay non, nèg la fè yon bagay li fè. E mwen menm y ap vin preche, y ap vin ban m levanjil. E mwen m gen levanjil pa m nan deja. L ap enpòtan pou mwen paske m bezwen l la. Se li menm ki sèl sovè. Ok, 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 ok. Sa vle di ou pa ka priye? Bon, ou konnen menm ke w ap priye, men ou konnen lè ou jwenn benediksyon an ki soti nan men pastè a, se yon lòt bagay. Ok, ok, ok. Bon, konn sa m te ka di, m konnen yon ti pastè k ap pase la. Ti pastè m pa konnen yo bay pou benbenn, si m pa konnen. Toujou gen gwo cheve. Ok, ok. M pa konnen si w ka wè l, m pa konnen, bon. Si m pa konnen kòman m te ka fè pou m wè si m wè l pou ou, bon. Bon, m pa konnen, se sa m ap chèche. Kreye yon fason pou fè m wè l. Bon, m ap kreye yon fason pou m wè si m ta fè wè misye, si misye ka priye pou ou. Men, m panse ke si toutfwa w priye Bondye tou, ou ka, ou yon seri de bagay ka fèt, men kòm ou di ou bezwen yon pastè menm. Bon, m ap gade si m ka fè w jwenn misye. Non, pa gen pwoblèm. Non, se pou priye a m priye wi, men yon fwa m jwenn pastè a, m ap gen referans legliz la, ou konprann? Ok, ok. Lè dimanch pou m al legliz pou m plis akselere, ou konprann? Enben, de tout fason, m ap tcheke sa pou ou. Enben, ok, m a retcheke w ankò. M kontan wè w wi. Wi, m ap tcheke sa pou ou. Anfòm. Pa gen pwoblèm. Bon, on nèg menm. Nèg la, li bezwen konvèti, li di w fò li jwenn yon pastè ki ta pou priye pou li, yon legliz pou l mache. Èske nèg sa e pa sou blòf li ye? Ou w ap chèche gen legliz, w ap mache, w ap al chèche kote pou ou jwenn legliz pou al mande pou yo konvèti, pou yo konvèti w, pou yo priye pou ou. Ou w ap mache nan lari, w ap di m ou bezwen konvèti, ou bezwen pastè pou priye pou ou. Se mafya w ye menm, monchè. Wè, sa. Ti pastè. Ah, ti pastè. Ki bezwen ti pastè sa? Ti pastè, sèten de benbenn nan menm. Misye, Ok, benbenn, benbenn. M rekonèt pastè benbenn. Misye pa travay menm. Sa w di m la? Se pè ti. Oh. A byen avanse avè. Oh. Pa gen lapli mo. A m pa wè menm. Ebyen ou konnen nou la nou poze menm. Ah, ou poze an solo. Bon, w lage w nèg menm. Ah, e pa vre, e pa vre. M annik rete m pa wè menm. M wè tout nèg yo, m pa janm kwaze w menm menm non men. Monchè ou konnen menm. Nou la menm, n ap pran chalè nou menm. Konprann? Aprè sa, sa k regle menm? Ah, nou tou la, n poze men. N ap met may. Ou pa pran nouvèl gran bòs non men. Gran bòs, gran bòs, gran bòs. Ti bòs mwen. Ah, ti bòs, ah. Misye vin anfòm kounya. Oh, mwen moun tèt cho sa la pou reprann wi, nèg. Oh, monchè, m te priye yon pastè pou, m te kwaze yon pastè, m te mande pastè a pou l te fè yon priyè pou misye, mwen. Monchè, pastè a genlè gen lafwa, men m wè misye chanje vre. Pastè a genlè gen lafwa, man. An palan de ti bòs. Wi. Ah? M te kwaze a pastè a. Monchè, ki pastè sa? Pastè magouyè, pastè mafya k ap mache menm. Se pas nèg la te gen vye pwoblèm fanm a k ap domine l menm. Nèg la te distrè, t ap mache fimen, bwè kleren. Men kote se pastè a, monchè? Pastè sa m wè la ak tout gwo ponponp cheve, pantalon sou zo, mouda. Kounye a e. Fò pa di sa tou, men moun pa jije moun se Non, moun pa, men gon bagay e pa paske ou jije moun sou a, paske depi nan fòm a moun nan, ou gentan wè sa Bondye pa ka manifeste nan moun sa, monchè. Ah, petèt tou konsèy mwen yo tou, m bay misye kèk konsèy, men m te mande pastè a, oh, ou konnen ou ka pran tout, ou ka panse nan tout pou tout, men ou konnen. Se travay, misye pa travay, se, non, se nòmal, se travay Bondye l ap fè. Jezi ap vini, repentez-vous, repentez-vous. Se nòmal, m pa ka di nèg la pa fè, paske se travay Bondye, se nan vrèman chemen an. Ta toujou pou l konsidere nan sa l ap fè a, se yon bèl jès l ap fè. E pa tip de travay sa. Li sipoze travay. E pa tip de travay sa w travay Bondye a. Kòman sa? Travay sa anmède moun, pètibe moun, Non. Pede. M pa ka di w, m pa ka, mwen m pa wè l konsa. Si ke ou wè l konsa, mwen m pa wè l konsa. Travay nèg ap travay, se pou l travay. Ah, mèt la. Ou konn jan nèg, pa rapò jan nèg la te ye, kounye a ou wè chanjman ap fèt, ou oblije panse a sa. Wi, men se jan m di w la, misye te gen vye pwoblèm fanm k ap domine l, ou konnen fanm la li te kite l menm. Kounye a la, sa misye ka pran antre nan konsyans li, li wè yon fanm kite l, sa pa anyen, l ap jwenn yon lòt fanm. Nèg la ap repliye. Men pa pase se pastè a ki priye pou misye, epi misye koumanse bon. Ah, ou konprann? Mwen sa, pa pastè sa m wè a, monchè, se yon pastè zo bounda rat. Vye cheve kòde, gwo vye cheve. Ah, monchè. Nèg la te gen vye pwoblèm fanm, ey, ok. Pase gen manmi ou konnen li ba misye ti konsèy di fanm pa fini, gen fanm ba pliye pliye. Misye ta di, ah, men pa pastè a vrèman ki priye pou misye menm. Monchè, m kontan wè w menn. Monchè, m dat m pa wè w. Mwen menm tou wi nèg, nou pa wè lontan menm. Ebyen, pa gen pwoblèm. Wi, m wè misye reprann li timidman. Ebyen, pa gen pwoblèm non freo. Ya. Se, bagay la e vre menm. Bagay la, kesyon m tande, se nèg la k priye, pastè k priye pou nèg la ki fè l reprann li. Nèg la te gen yon ti pwoblèm mantal. Bay vye fanm kite. Nèg la te pa men ti pastè sa m wè la te ka priye pou misye pou misye te ka reprann. Se bagay yo pa jan nou panse Bondye ye a, bagay yo pa konsa. Enben, ok. Bondye pa mande pou fè esklav li non wè Bondye lè Bondye wè w la se lè w pi bon zanmi Bondye wi baz. Sa w di a m konprann. Pi bon zanmi Bondye. Bondye toujou di w ende l pou l ende w. Men nan lojik li menm l ap fè travay men li ka preche moun tankou lè aprè midi, le maten l al travay ou konprann. Misye pa travay menm. Tout kote m vire m jwenn misye. Tout kote m vire m jwenn misye. Oh, gade pastè a mesye. Bondye beni w, kòman w ye? M anfòm, la m pa bon pastè. Bon, mwen la, ou konnen, semèn sa mwen pa al evanjelize akoz ke mwen gen de aktivite pèsonèl ke m ap regle, sa pèmèt ke mwen pa al evanjelize, men m espere ke nan semèn ki ap vini yo. Ou pa mete ti chemiz, m konn wè w konn mete, m pa konn wè ti mayo. Bon, nòmalman lè ke nou nan aktivite pèsonèl nou, nou oblije mete nou nan yon teni pou n kreye aktivite pèsonèl la paske vi a mande sa, ke malgre yon kretyen pa viv de yon pen sèlman, men l viv de lapawòl, men fòk nou chèche kote pen an ye tou. Ok, bon sa. Monchè, antoulèka m felisite w wi menn. Se vre? Pou travay ou menn. M te mande w pou pastè a, m te mande w priye pou li a. M wè chanjman ap fèt menn, m wè chanjman kòmanse ap fèt. M panse priyè w yo fè efè kanmenm. Bon, nòmalman, mwen menm mwen fèk sot rankontre a misye e m vrèman etone ke m leve misye nan lapriyè anpil, ke m wè Bondye kòmanse fè travay li e m espere ke Bondye ap kontinye fè travay li jiskaske li kapab etabli nan nòmal li. Paske jan ke m te rankontre misye premye fwa epi lè ke ou te vin pale ansanm avèk mwen, se de bagay diferan. Ke m espere ke m ap kontinye leve misye nan lapriyè epi m ap kontinye priye pou misye e pèmèt Bondye ap fè travay li paske travay Bondye se pazapa. Mwen menm mwen pa ka fè anyen pou li, men piske m ap ede l priye, Bondye ap fè travay li. Monchè, m kontan, m kontan de travay la paske ou ede misye priye men. Bon. Si w pa t ede pou misye priye, chanjman sa pa t ap fèt men. Monchè, m kontan anpil, m kontan anpil. Monchè, nòmalman se sa l ye paske si frè nou, a chak fwa yon frè nou nan yon pwoblèm, nou la, nou mete nou a la dispozisyon pou n ede l priye. E w ap jwenn, gen kote ki gen moun ki bezwen levanjil la achte pou lajan, yo pa jwenn li, e nou menm nan zòn sa yo, ke Bondye ban nou privilèj pou n pataje l gratis, ke n pa mande moun nan okenn benefis pou n ede moun nan priye. Se gratis. W ap jwenn gen moun la ki gen dwa mache, l ap di, kote moun k ap preche levanjil, ban m levanjil, ban m levanjil, mwen vle konvèti. Li pa jwenn moun. Men tou. Levanjil, bib sou li. Bon m mande misye a kisa l lave, kòman l mete rad, kòman l mete rad sou li, kòman l fè benyen. Pa ka di l pou dekouraje l ladan l, ou konprann? Nèg yo met tèt yo nan eta esklavajis la monchè. Bondye, oh Bondye ta ba w koulè penn sa a men, pou tout tan menn pou pap travay kòman w, li pa konn kòman w pral manje, kòman w pral bwè. Wi, wi, paske kò a merite ti travay paske si Bondye ba w enèji a, men pou travay, ogmante sa. Misye pa t wè bay kò n merite nou mete sa, se ou menm ki konnen. Misye di w, kò a sa pawòl kò a nou. A pawòl. Wi. Sa w di la? Nan moun ou men ak pawòl. Men pa gen pwoblèm non, e donk se, konnen, yon ti flannè m ap fè. Men flannè nou pa jaden. Monchè, kenbe fèm, m panse ke nan semèn nan m ap tcheke w lakay ou a. Ebyen n ap kwaze. Pa gen pwoblèm, patnè. Yeah. menm nou menm esklavajis la toujou. Sa misye ap fè a, ou te ka fè l tou, e wont ou wont ki fè w pa fè l. Preche preche, va chèche travay pou nou fè. Sa nou ko wè. Bondye li menm, li pa mande l konsa. Bondye li menm, li wè w e pou zanmi l. Mwen, Bondye tèlman zanmi m, lè m bezwen yon bagay sèlman m di a, granmoun nan m bezwen yon bagay la, e kòmsi e papa m t ap abòde m t ap mande yon bagay. Granmoun nan m bezwen yon bagay la, epi rapid tout afè m regle. Chita mache pèdi tan. M pa wè w menm. Misye gate san m la a menn. Misye fè m kite frechè a pou li menm. Pandansetan ke nou gen opòtinite n ap mache preche levanjil, se sa ki misyon nou. Lè ke nou rankontre moun nan, li nan yon move difikilte, nou kisa ke nou fè? Nou priye pou moun nan. Ke nou konnen dèfwa gen nan sitiyasyon ke moun nan ye, pawòl la ke ou pral ba li a, li p ap satisfè l egzakteman, men nou make sure ke nou pale ansanm avèk moun nan an jantiyès e lè ke nou sòti, nou pa tou bliye moun sa. Nou still kontinye priye pou moun sa pou Bondye kapab voye je gade l, epi Bondye va fè travay li. Paske nou menm nou pa ka fè anyen fizikman pou moun nan. Menm ke n te bay moun nan yon pen. M esplike sa, nèg yo di yo pa kwè, yo pa kwè pastè ap fè bagay konsa, nèg la chanje chanje. M pa di nèg yo ka pa kwè men mwen m kwè, m kwè a 100 pou 100. Monchè pastè ban m nimewo, met nimewo pou nou ka pale. Aye, ap pale. Monchè, pa janm eseye chèche pèsonn fè moun plezi. Dabò, Pastè byen byen di. Eseye fè tèt ou plezi dabò. E pou w kapab toujou di moun sa li pa dakò, pa fè diskisyon ansanm avèk moun. Sèl sa m konnen, mwen pa kapab fè anyen fizik. Ou grangou, si m gen manje m ka ba w mòso manje. Ou malad, mwen ka ede w priye, e priyè w va egzose, ou kapab jwenn benediksyon an. Ok? Men mwen menm fizikman m pa ka di w m ap geri w. Se jan ke mwen te rankontre ansanm avèk ou, te mande m pou m ede l priye, ke m te gentan rankontre avè l deja tou, se stil m kenbe pawòl mwen, mwen ede l priye, Bondye kòmanse fè travay li, m espere ke travay la ap fin fèt. Bondye pa janm kòmanse yon travay pou l pa fini. Monchè, se pandan m ap pase la m wè w kanpe, m di m pa ka pa vin pale avè w kanmenm, m vin remèsye w. Enben m kontan. M ap rele w. Kòm m gen nimewo w, m ap rele w pou m pale. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. E m espere ke pwochèn fwa, se ou menm ki kapab remèsye Bondye. Pwochèn fwa tou, byento, petèt sa kapab rive, se ou menm k ap preche levanjil nan yon lòt zòn pou evanjelize. Paske Bondye gran. Ede m priye pou pastè. Dakò. Dakò, mèsi anpil. Se te yon plezi. Dakò. Waw gen moun kap mache a lajan nan men yo ki bezwen achte la pawòl yo pa jwenn chans pou jwenn yon moun ki ofri yo la pawòl la ebyen gade sa jenn gason fè li remèsye m le fèt ke li te mande m pou m ede frè a priye m ede l priye chanjman kòmanse fèt map stil kontinye ede l priye pou Bondye kapab fè mirak paske grandè Bondye li ot nivo grandè Bondye pa janm kanpe nap stil kontinye priye.